Adasa. Kòman w ye? Mwen byen avèk Jezi, tout va bien. Frè, m pa konn si w se frè w ye yet, m pa konn si w aksepte Jezi. Kòman w ye? Mwen trè byen, trè byen gras a Dye, mèsi. Èske w ka pale nou enpe de ou menm, Adasa? Bon, mwen menm m se yon pwofèt, pwofetès, m se yon doktè, m se yon evanjelis, m se yon pastè e m se yon apot. Ok. Èske w vini ansanm avèk rezime w? Bon m gade pou m wè. Bon, si se afè rezime a, m ka di w li nan bouch mwen. M pa vin avèk rezime. M ka menm montre w foto nan telefòn nan. Ou vle m ka montre w prèv de ki moun ki chita devan w lan la. So, ki vle di, ou pa gen rezime, men èske w t al lekòl? Mesye, m gen 20 tan isi nan peyi Etazini, ok? Pwofesè m se Sentespri. Lè w wè m nan chanm pou kont mwen, pwofesè sa a aprann mwen tout bagay nèt. M konn geri malad, wè men sa yo, men sa yo konn geri malad. Depi m plake yo sou afè pa geri a, m poko wè l. Ou vle m montre w? Ou pa konn ki moun ki chita? Se yon doktè k chita la wi. M di w m se yon doktè, m se yon pwofèt, m evanjelis, m apot, m tout. M se yon pastè. Ebyen, pa gen pwoblèm. M kalifye pou djòb la, mesye. Ok? E m vin la, e pa mwen k vin la non. M vin la paske m gen direktiv pou m vin fè djòb lan la, pou m vin geri malad, m vin fè sa la, mesye. Ti cheri, m kapab di w yon bagay? Kòm se Ayisyen avèk Ayisyen, m ap oblije pale ansanm avè w. Ou wè bò isi a, e nan peyi etranje, se moun ki al lekòl, moun ki gen yon pwofesyon, se moun sa yo ki kapab fè tip de travay sa yo. Si ke Leta ta va wè w ap fonksyone san ke w pa gen yon diplòm, y ap arete w, y ap mete w nan prizon. Espesyalman bagay medikal. M pa konn si w konnen apot Pòl lè l te nan prizon avèk tout Silas, ou pa t wè sa k te pase nan prizon? Mwen menm mwen di w. Yo te mete l deyò. Byen, dakò. Ban m rele yon moun pou ou, oke, pou sa, oke? M pa bezwen nenpòt ki travay non. Mwen menm travay mwen bezwen an, s on travay, s on plas enfimyè m bezwen la pou m travay, pou m geri malad mwen menm. Ok, ban m rele yon moun pou ou, petèt pou l kapab montre w bagay yo, ok? Eben ok, ok. Dakò. Gen twòp malad, gen twòp malad nan peyi a. M vle geri malad. Bonswa, Miss Adassa. Bonswa, ti cheri. Ou ka vin avè m cheri, just swiv mwen, ok? Oh, ebyen m jwenn travay la. Yeah, pa bezwen pè. Oh, gloire à Dieu, mèsi Seyè. Ti cheri, ou mèt swiv mwen, tande, mèt swiv mwen, pa tout mwen. Oh, se sè Adassa, wi. Wi. M byen kontan, wi, nan klinik lan, m pral avè w la, m pral geri. Wi, cheri. M pral geri anpil maladi la, wi. Wi, w ap geri anpil maladi, bebe. Mezanmi, mèsi anpil, wi. Ebyen, ok, ti cheri, ok. Oh, oh, ok, bye bye, cheri. Bye bye, bye bye, bye bye. Jezi ki fè sa Sentespri mèsi. Ok ti cheri. Oh, tout moun nan Florida prèske fòl. Jan timoun sa mezanmi.